Sa kraze. On lòt souflèt ankò. Prepare diskou Ariel la mwen, Ono. E klas politik la a Kingston, au pays de Bob Marley, au pays de marijuana, au pays de la drogue, e Bob Marley, Ariel Henry, li klè avèk moun yo, e li di li pa vin pran dikte nan men moun li menm, pa enmède l. Pa enmède li, paske tout je te brake sou Jamayik la, E diskisyon te derape yè dimanch lan nan mitan swadizan aktè politik ayisyen yo, de moun ki di tèt yo nan sosyete sivil, anba je caricom, nan lide, daprè sa yo te konprann oubyen yo te di pou jwenn yon solisyon avèk kriz la. Dakò? Ariel Henry nan yon diskou tèt chaje di klas politik la, li pa vin siyen yon nouvo akò Jamayik, ni tou li pa vin pran dikte nan men pèsonn. Ok li vin chita la pou l pale ak ayisyen pou tounen peyi a sou chimen demokrasi. Donk si l pa vin siyen yon akò, tounen peyi a nan chimen demokrasi vle di l ap bezwen yon akò. Diskou a gen enkowerans wi. Gen anpil moun ki wè diskou a chaje avèk awogans. Men l gen enkowerans tou. Paske nou pa a lòdre konstitisyonèl, nou pa nan lòd konstitisyonèl la. Si w pa nan lòd konstitisyonèl la, ou bezwen tounen peyi a nan chimen demokrasi. Chimen demokrasi vle di pou mwen, mete, bon, pa pou mwen sèlman, pou le dwa konstitisyonèl oubyen daprè dwa konstitisyonèl. Chimen demokrasi a vle di mete kanpe enstitisyon yo. Paske ou p ap ka fè demokrasi san enstitisyon, se si. Chimen demokrasi vle di pou mwen tou, renouvle pèsonèl politik yo. E se sa k fè anpil moun konprann chak fwa w di demokrasi ann Ayiti w vle di eleksyon. Non. A lenteryè oubyen anndan menm de demokrasi a, gen sa nou rele renouvèlman de pèsonèl politik yo. Se sa nèg isit konprann ki se demokrasi a, lè sa y ap pale de eleksyon. Men, dans la démocratie, ou wè le rôle des institutions. Sa vle di pou mete enstitisyon yo kanpe, w ap bezwen vrèman yon akò. W ap bezwen vrèman yon konsansis. Paske m pral di w ti pawòl. La konstitisyon di wi, aprè 1987, se yon grenn konstitisyon e konsèy elektoral pwovizwa n ap genyen. Aprè sa, l ap yon konsèy elektoral pèmanan. Sa vle di, le konsèy elektoral pèmanan, li ta dwe kanpe doubout. Pou l ta kanpe doubout, jodi a, pandan m ap pale a la a, li ta dwe yon konsansis, li ta dwe yon akò. E la ankò, ou wè Ariel, m ap, èske tèt Ariel dwat? La ankò, ou wè Ariel pa koyeran nan diskou l la. Se vre l kraze, l blaze klas politik la, l joure yo. Men diskou a gen enkoyerans tou. Paske ann di tèt nou selon sa lalwa di, retounen peyi a a lòd konstitisyonèl, mete peyi a sou lòd demokrasi, vle di kisa? Vle di mete kanpe enstitisyon yo. Le Conseil électoral permanent se yon enstitisyon ki ta dwe kanpe. E jodi a ankò, pandan Konsèy Elektoral Pèmanan se yon enstitisyon ki ta dwe kanpe, Ariel Henry li menm ap pale de Konsèy Elektoral Pwovizwa. Sa vle di enstitisyon p ap kanpe. Mete kanpe enstitisyon yo ta vle di pou mwen, renouvle parlement an dans ses deux branches. Grenn bagay ki ka fè gen senatè, gen depite anba l rele eleksyon. E eleksyon ap soti anndan travay konsèy elektoral swa pèmanan oubyen pwovizwa. Nou konprann sa m di a? Ariel Henry di l denonse sèten aktè politik ki souvan vle pran pouvwa pou san yo refize ale nan eleksyon. Dayè, la li lonje dwèt li tout longè sou Montana. Dayè l di yo vle mete prezidan, yo vle mete premye minis san yo pa pase nan eleksyon. On ti nòt de rapèl. Ariel Henry tou pa pase nan eleksyon. A byen si, Ariel Henry, li pa t eli kòm prezidan. Ariel Henry prezidan, li premye minis, li minis enteryè, li minis jistis an kachèt. Pase m li se yon onb ki la e m li pa anyen l ap regle. Ariel Henry tou pa t pase nan eleksyon. E l te soti nan yon moun ki te ilegal sou pouvwa, Jovenel Moïse. Sa vle di, sa yo se pa de diskou pou Ariel ta pote. M pa vle di sur la scène internationale, paske mwen menm m pa pran sa y ap fè a o serye. M vrèman pa pran l o serye. M vrèman pa pran l o serye. Dèfwa m gade bagay la, mwen tris. Men dèfwa m ka ri tou, paske yon peyi stresan. M ap chache yon psikològ, m ap chache yon psikyat omwen m fè yon emisyon la. Paske twòp moun fè depresyon, twòp moun strese, twòp moun malad nan peyi a. Donk chak fwa w ta tande Ariel, men ou konprann diskou a, w fè yon ti ri, l ta ede. A wi, yon moun ki fè w fè w ri nan peryòd sa, e de moun ou ta dwe peye. Enhen. Depi yon moun gen kapasite nan moman la pou l fè w ri, l ap ede w viv pi lontan. Dayè Ariel di l ap travay pou monte yon KIP. Monte yon KIP vle di yon konsansis wi. Monte yon KIP vle di yon akò wi. Paske gen de bagay ki ta dwe gen yon akò ladan l. Yon akò pou ta monte yon konsèy elektoral pwovizwa, yon akò pou ta deside di, pandan konsèy elektoral pwovizwa sa moute, èske se Ariel k ap la oubyen se lòt moun y ap mete? Se akò nèt wi nou ta dwe siyen nan peyi a. Malerezman nou konnen m pa patizan de akò. Mwen m rete dans le respect strict de la loi. Ok? Men gon bagay pou n teni kont de li zanmi oditè. Radio Mega. Gen yon madam ki isit la, ki rele Maria oubyen Maria Isabel Salvador. Se li menm ki ranplase madan Lalime. Dam sa a depi l vin nan isit li pa janm pale. Li pa janm pale. Vandredi, èske se vandredi? Wi. Madam nan bay konferans. Li di l pa gen okenn pwoblèm ak diskisyon k pral fèt Jamayik yo, men diskisyon an dwe chita sou akò 21 desanm nan. Sa vle di ankò se sur les pas de madan Lalime madanm sa ap mache. Pa bliye prezidan pouvwa a se te madanm Lalime, chèf gouvènman se te madan Lalime, Ariel te yon onb dèyè do madan Lalime. Dam sa ba nou menm istwa a. E menm chemen an l pran la, menm direksyon an. Madanm Salvador di akò 21 desanm lan se yon bon akò. Li pa wont non, li fè figi l byen di. Li di akò 21 desanm nan se yon akò reprezantatif ki pou mennen peyi a sou wout eleksyon. M ap pale la de madam Maria Isabel Salvador. Se li menm ki ranplase madan Lalime. Se menm bagay la wi. Menm bagay la. Sa vle di kisa? Èske diskou madam Salvador a se te yon fason pou di lakominote entènasyonal wi gen bagay nan men nou dayè diskou e akò 21 desanm nan bon si yon moun ou gen ase odas pou di akò 21 desanm nan reprezantatif se swa ou pa konprann anyen nan peyi a bon se yon diplomat li ye li vin defann enterè peyi l enterè peyi l se ka kraze Ayiti dayè li se chèf BINUH e l se reprezantan sekretè jeneral l'ONU an. Sa vle di kisa? Li se la kominote entènasyonal, li se moun sa yo ki kraze peyi a. Donk si l vin defann enterè peyi l, li vin defann enterè moun ki voye l, li vin defann toujou kontinye kraze peyi a. Fòk yon moun pa ta konn wont, fòk yon moun ta fè figi w di anpil pou di akò 21 desanm nan reprezantatif. Fo e archi fo, e 2 moun ki nan akò a, tankou André Michel, 2 moun ki nan akò a tankou Sorel Jacinthe, 2 moun ki nan akò a tankou Madan Beauzile, yo dakò ke akò sa pa ase reprezantatif. Sa vle di Madanm Salvador pran akò a met sou do l pou l pote Ariel. Malerezman. Malerezman se sa. Ok? Malerezman se sa. E jisteman, Deklarasyon sa parèt pi anraje ke deklarasyon Madan Lalime konn fè. Madan Lalime konn fè yon seri de aksyon. Madan Lalime gen dwa pa pale souvan men aksyon l yo di se li k ap fè l. Madanm sa pi anraje toujou li menm. Ok. Antouka se sa. Antouka se sa. Donk pa gen twòp bagay. Pa gen twòp bagay. Jamayik la, èske l ap bay rezilta? M panse depi yè swa, nèg t ap kòmanse tounen. Men m oh, m panse depi yè swa nèg t ap tounen wi. Èske w konnen nèg yo isit, pouvwa te planifye menm men ki konpòtman yo te pral gen lòtbò a? Wi. Pouvwa te planifye men ki konpòtman yo pral genyen laba a. Nou pral gade sa ansanm. N ap gade l an pwofondè. Jodi a se 12 jwen zanmi oditè. 12 jwen 1995, 12 jwen 2028, 2023, sa fè 28 an depi n gen PNH sa a, Police Nationale d'Haïti. Police Nationale d'Haïti. 28 an aprè, kote nou ye? Lapolis se kouwè peyi a. Lapolis gen otan de pwoblèm ke peyi a gen menm jan avèk Lapolis la gen otan de pwoblèm ke pwoblèm peyi a gen. Radio Mega. Ok. M pa t konn twò gouvènman Preval la. Men yon granmoun di m, sou Preval, lapolis la te kòmanse bay yon lòt vizaj. Te ka kòmanse gen yon PNH ki sou ray. Men ak ekip PHTK a, se kraze. Gen anviwon 9000 polisye operasyonèl nan peyi a, zanmi oditè, pou yon popilasyon 12 milyon abitan. Toutan nou tande n ap di 12 milyon abitan, pa gen yon statistik ki di ke se 12 milyon abitan k ap viv Ayiti, non. E ke ou te ka di dan la dyaspora gen omwen 4 milyon, pou ta di ou gen yon popilasyon 16 milyon. Pòtoprens gen anviwon 4 milyon 500 mil moun. Men, m t ap baze sou de rapò, sou de dokiman mwen li, men pa de statistik. Hein? Konsa moun gen de moun ki di a ou monchè. Non monchè, gon pakèt moun ki kite Pòtoprens li pa 4 milyon 500 mil ankò. Wi men konbyen li ye? Kilès ki ka di m konbyen moun Ayiti genyen? Kilès moun ki ka di m konbyen moun k ap viv Pòtoprens? Hein? E m pral di yon ti pawòl. Gon pakèt polisye gang ki te revoke a en peryòd, nan yon peryòd done, yo rantre nan PNH la ankò nan sou phtk. Phtk, youn nan bagay li fè, l ap moutre nou de fatra imen nou panse ki te moun ki pa moun isit. L ap moutre n kouman demaske de moun isit. Oke? Ekip sa a mete yon pakèt move je nan wo kòmandman e yo mete divizyon nan mitan moun yo ankò e yo mete de kontèks pou yo konn tout sa ki gen anndan PNH la, yo ofri gwo chèf pòs, yo bay espwa y ap mete yo chèf nan lapolis la, sa vin rann gon enkapasite nan lapolis la pou bay rezilta. 28 an, bòn fèt mesye dam. Men, m te ka di bon konba, bon batay. Se lapolis. Radio Mega. 12 jen 1995, 12 jen 2023, 28 an. M ta dwe gon polis pwofesyonèl. 28 an. M ta dwe gon polis ki gen materyèl pou l travay. 28 an. M ta dwe gon polis ki fè plizyè vetting deja. M ta dwe lè w yon polisye, m respekte l. Mwen m toujou di sa, L'Etat est invisible. Men gen 2 bagay depi m wè m wè Leta. Depi m wè notre bicolore, m wè Leta. Depi m wè yon polisye an inifòm, m anvi wè Leta. Mwen wè Leta. Leta, yes. Lapolis, nou pral gade wi. Nou pral gade. Padone m, piske jodi a m te di nou.